Bonswa, bonswa tout moun. Sa fè yon reyèl plezi pou mwen, pou m tounen ankò. Kisa m vin pale ansanm avèk nou? Jodi a m pral pran yon ti pwen ki trè senp, de Chili. De Chili, de Brezil. E mwen t ap pale de yon agrikiltè ke yo di li mare lapli a depi Sèka Kavajal e ke pèp la mande pou e sitwayen sa lese zòn nan, kite zòn nan poutèt li mare lapli a. E se pa yon fè nòmal. Mwen pral pale nou de Chili. Mwen menm, m pa travay anpil lan agrikilti Chili. Men m konn fè kèk ti chapat. E agwonòm Chili yo, yo pa prèske sèvi avèk lapli Chili. Se avèk dlo rivyè e pwi atezen yo fouye pou yo plante. Yo fè tout vi yo Chili, y ap awoze. W ap wè moun nan gen bèl jaden mayi, bèl jaden pwa, bèl jaden pòmdetè, se awoze l awoze, li pa mete espwa l de lapli. Nou menm, nan tan nou ye la, fò nou sispann mete lespri nou chita sou lapli. Se pa lapli sèlman ki ka pèmèt ou travay pou avanse. Fò w fè tèt ou travay. Èske ou konprann? Paske lè m ap gade Chili, gen, yo fè pòm, yo fè tomat, yo fè zonyon, yo fè pòmdetè, tout sa yo se plante yo plante yo. Si w wè jan yo pase tib, yo pase kobèlann, yo pase tout bagay, yo kapte dlo, yo rale dlo avèk ponp pou yo awoze. Pou yo awoze e yo travay, yo avanse. Ekonomi chak agwonòm sa yo, moun k ap travay avè yo, yo avanse. Èske ou konprann? Kote yo ka jwenn dlo a, yo awoze, yo lage l li, ke yo awoze. Men gen kote se avèk ponp awozwa yo awoze. Tankou moun ki fè zonyon yo, yo souvan se dlo yo lage, yo awoze. Yo kapte dlo a, yo gen kanal yo fè, epi yo pase dlo a lan mitan zonyon yo, tout bagay. Men moun ki tankou ki fè mayi yo, e pa dlo yo lage, se ponp yo mete, yo kapte ponp, epi chak maten, depi l bonè la pou jiska 11 è, ou wè y ap awoze, y ap awoze. Wi, jaden pòmdetè yo, chak yo gen epòk ou wè pòmdetè, anpil pòmdetè ap soti. Se dlo awozay. En, non, men, mezanmi, fòk nou reflechi bagay yo. Gen yon pakèt fason nou ka travay an Ayiti. Gen yon pakèt fason nou kapab mete tèt nou ansanm. Agwonòm yo, lè nou fini etidye, E sa fè m fyè de Okay. M fyè de Okay, Manich. Zòn sa yo, agwonòm yo, depi w tande yo fin etidye, yo toujou mete etid yo a an pratik pou yo travay, pou yo plante kafe, plante de seri de bagay. Wè. W ap wè Okay, Jeremi, se zòn ki toujou gen manje souvan. Fwa. Paske yo toujou prè a plante. Èske w konprann? Yo toujou prè a plante. W ap gade sitwayen an Sè Kakavajal, l ap esplike w ke pwoblèm li genyen avèk moun Sè Kakavajal, yo renmen lage bèt nan jaden. Moun Okay p ap di sa. Poukisa? Paske yo kwè lan kandelam. Yo kwè nan yon baraj ki rele w baraj avèk kandelam. Yo byen trese kandelam nan e gen yon lòt baraj ankò avèk yon baraj yo rele pengwen. Pengwen sa li menm, depi w wè yo fin plante l la sou ran, e kabrit la menm li p ap ba l pwoblèm. E depi w tande l pri, pengwen an li monte la, se difisil pou kabrit vole l. Sèl bèf, menm bèf la l p ap vole l. Lè sa a ou netwaye pengwen sa a, ou netwaye kandelam sa a e l byen founi. Jaden w deja gentan bare. Moun yo, e komsi yo pa reflechi. Fò nou reflechi, fò nou panse. Se pa sèlman ak fil de fè moun bare. Moun nan sid bare avèk kandelam pengwen. Si gen moun nan sid la, e ka di w wi se vre. Kandelam pengwen, kandelam pikan, kandelam pikan avèk pengwen, yon pengwen, yon bagay ki tankou yon fèy, e yon fèy tabak. Epi li plen pikan ladan l, se avè l yo bare. Yo bare tè. W ap gade, lè yo fin bare la, anvan 6 mwa, 7 mwa, anvan 1 an la, gade wè yo byen founi. Ou ka menm rache ladan l ou revann ak moun. Ou pa menm vann non, fè kado. Pou bare tè. Mwen menm fè tout pati sa yo. Plante pwa avèk mon onk mwen yo. Plante diri, plante mayi, rekòlte tout bagay. Nou fè, m fè yo. M konnen yo. Moun Chili yo, moun Chili yo ki fè pati agwonòm k ap viv andeyò, yo toujou gen bon ti kòb lan men yo. Poukisa? Paske yo toujou avwe tout lespri yo, tout yo menm nan travay latè. Nan fè zonyon, pòmdetè. E sa fè gen anpil Ayisyen k rive Chili, lan rekòlte pòmdetè, rekòlte zonyon, rekòlte joumou. Rekòlte pòm. Gen yon ti plant yo rele w alandano. Moun yo ap fè kòb ladan l. Alandano a se avèk awozay yo awoze yo. E pa lapli ki awoze yo. Moun yo fè lajan pou voye pwodui nan lòt peyi. Men fò n retire mit lan tèt nou. Mit lapli, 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 toutan lapli. Moun nan di w Ayiti, jaden pa donnen, lapli pa tonbe. Kisa nou kreye? Mete yon tèt ansanm, achte yon ponp dlo, achte yon jeneratris. Rale dlo, wouze tè chak swa, chak maten. Ah! Mezanmi, fò nou panse bagay yo, panse bagay yo, paske, wè chak jou ou leve, chak lè ou wè k ap pase, se yon tan k ap pase. Jounen jodi a, mwen gen de seri de ti jèn, yo pa vle travay. Yo pa vle travay. Yo plis wè nan yon moun k ap lonje ba yo. Epi, se sa k plezi a non. Fò travay, travay di. Sa fè m plezi pou m te vin pataje de twa mo ansanm avèk nou. N ap rankontre ankò nan lòt videyo. M swete nou rete branche. E tchaw! Bonswa, bonswa tout moun. Sa fè yon reyèl plezi pou mwen, pou m tounen ankò. Kisa m vin pale ansanm avèk nou? Jodi a m pral pran yon ti pwen ki trè senp, de Chili. De Chili, de Brezil. E mwen t ap pale de yon agrikiltè ke yo di li mare lapli a depi Sèka Kavajal e ke pèp la mande pou e sitwayen sa lèse zòn nan, kite zòn nan poutèt li mare lapli a. E se pa yon fè nòmal. Mwen pral pale nou de Chili. Mwen menm, m pa travay anpil lan agrikilti Chili. Men m konn fè kèk ti chapat. E agwonòm Chili yo, yo pa prèske sèvi avèk lapli Chili. Se avèk dlo rivyè e pwi atezen yo fouye pou yo plante. Yo fè tout vi yo Chili, y ap awoze. W ap wè moun nan gen bèl jaden mayi, bèl jaden pwa, bèl jaden pòmdetè, se awoze l awoze, li pa mete espwa l de lapli. Nou menm, nan tan nou ye la, fò nou sispann mete lespri nou chita sou lapli. Se pa lapli sèlman ki ka pèmèt ou travay pou avanse. Fò w fè tèt ou travay. Èske ou konprann? Paske lè m ap gade Chili, gen, yo fè, yo fè pòm, yo fè tomat, yo fè zonyon, yo fè pòmdetè. Tout sa yo se plante yo plante yo. Si w wè jan yo pase tib, yo pase kobèlann, yo pase tout bagay, yo kapte dlo, yo rale dlo avèk ponp pou yo awoze. Pou yo awoze e yo travay, yo avanse. Ekonomi chak agwonòm sa yo, moun k ap travay avè yo, yo avanse. Èske ou konprann? Kote yo ka jwenn dlo a, yo awoze, yo lage l li, ke yo awoze. Men gen kote se avèk ponp awozwa yo awoze. Tankou moun ki fè zonyon yo, yo souvan se dlo yo lage, yo awoze. Yo kapte dlo a, yo gen kanal yo fè, epi yo pase dlo a lan mitan zonyon yo, tout bagay. Men moun ki tankou ki fè mayi yo, e pa dlo yo lage, se ponp yo mete, yo kapte ponp, epi chak maten, depi l bonè la pou jiska onzè, ou wè y ap awoze, y ap awoze. Wi, jaden pòmdetè yo, chak yo gen epòk ou wè pòmdetè, anpil pòmdetè ap soti. Se dlo awozay. Hein non men mezanmi fòk nou reflechi bagay yo, gen yon pakèt fason nou ka travay an Ayiti, gen yon pakèt fason nou kapab mete tèt nou ansanm, agwonòm yo, lè nou fini etidye, e sa fè m fyè de Okay, m fyè de Okay, Manich, Zòn sa yo, agwonòm yo, depi w tande yo fin etidye, yo toujou mete etid yo a an pratik pou yo travay, pou yo plante kafe, plante de seri de bagay. Wè. W ap wè Okay, Jeremi, se zòn ki toujou gen manje souvan, fwa. Paske yo toujou prè a plante. Èske w konprann? Yo toujou prè a plante. W ap gade sitwayen an Sè Kakavajal, l ap esplike w ke pwoblèm li genyen avèk moun Sè Kakavajal, yo renmen lage bèt nan jaden. Moun Okay p ap di sa. Poukisa? Paske yo kwè lan kandelam. Yo kwè nan yon baraj ki rele w baraj avèk kandelam. Yo byen trese kandelam nan e gen yon lòt baraj ankò avèk yon baraj yo rele pengwen. Pengwen sa li menm, depi w wè yo fin plante l la sou ran, e kabrit la menm li p ap ba l pwoblèm. E depi w tande l pri, pengwen an li monte la, se difisil pou kabrit vole l. Sèl bèf, menm bèf la l p ap vole l. Lè sa a ou netwaye pengwen sa a, ou netwaye kandelam sa a e l byen founi. Jaden w deja gentan bare. Moun yo, e komsi yo pa reflechi. Fò nou reflechi, fò nou panse. Se pa sèlman ak fil de fè moun bare. Moun nan sid bare avèk kandelam pengwen. Si gen moun nan sid la, e ka di wi se vre. Kandelam pengwen, kandelam pikan, kandelam pikan avèk pengwen, yon pengwen, yon bagay ki tankou yon fèy, e yon fèy tabak. Epi li plen pikan ladan l, se avè l yo bare. Yo bare tè. W ap gade, lè yo fin bare la, anvan 6 mwa, 7 mwa, anvan 1 an la gade wè yo byen founi. Ou ka menm rache ladan l ou revann ak moun. Ou pa menm vann non, fè kado. Pou bare tè. Mwen menm fè tout pati sa yo, plante pwa avèk mononk mwen yo, plante diri, plante mayi, rekòlte tout bagay, m fè, m fè yo, m konnen yo. Moun Chili yo, moun Chili yo ki fè pati agwonòm k ap viv andeyò, yo toujou gen bon ti kòb lan men yo. Poukisa? Paske yo toujou avwe tout lespri yo, tout yo menm nan travay latè. Nan fè zonyon, pòmdetè. E sa fè gen anpil Ayisyen k rive Chili, lan rekòlte pòmdetè, rekòlte zonyon, rekòlte joumou, rekòlte pòm. Gen yon ti plant yo rele w alandano. Moun yo ap fè kòb ladan l. Alandano a se avèk awozay yo awoze yo. E pa lapli ki awoze yo. Moun yo fè lajan pou voye pwodui nan lòt peyi. Men fò nou retire mit lan tèt nou, mit lapli, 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 toutan lapli. Moun nan di w Ayiti, jaden pa donnen, lapli pa tonbe. Kisa nou kreye? Mete yon tèt ansanm, achte yon ponp dlo, achte yon jeneratris. Rale dlo, wouze tè chak swa, chak maten. Ah! Mezanmi fò nou panse bagay yo, panse bagay yo paske wè chak jou ou leve, chak lè ou wè kap pase, son tan kap pase. Jounen jodi a mwen gen de seri de ti jèn, yo pa vle travay. Yo pa vle travay. Yo plis wè nan yon moun kap lonje ba yo. Epi se sak plezi a non. Fò travay, travay di. Sa fè m plezi pou m te vin pataje de twa mo ansanm avèk nou. N ap rankontre ankò nan lòt videyo. M swete nou rete branche. E tchaw!